Ayisyen m yo, kilè pou n chanje sa? Ayisyen m yo, Ayisyen m yo, li lè pou nou kolabore. Ayisyen m yo, Ayisyen m yo, li lè pou n chanje sa. Ayisyen m yo. Bonjou, bonswa ak tout zanmi ki abòne nan chanèl John Charles. Jodi a m ap remèsye nou on gran remèsiman pou ou menm ki vin fè pati fanmi sa. Gen moun ki gade videyo yo ki pa abòne, tout moun sa yo mwen remèsye nou paske nou pèmèt views yo ap grandi. Ebyen mwen vin avèk ti gita sa la dèfwa mwen menm mwen renmen enpwovize paske dèfwa wap wè nan 2 videyo m te fè deja m tap chante. Sa vle di m t ap eksprime mwen atravè peyi a, sa k ap pase nan peyi a. Se pa pou di se yon chan ke mwen te ekri. Se pandan gita m nan men m konsa, m ap graje ti gita mwen epi pawòl ap vini, pawòl ap vini epi m te tou anrejistre, m te tou fè videyo a, m te tou la, m te tou lage. Men, mwen menm m pa konn jwe gita. On mwa mizik pa t ka fè yon moun arive mizisyen. Konprann. Dèfwa si m fè kèk ti bagay se Bondye ki ban m entelijans. Sa m ap di a la anpil nan nou, anpil nan nou kapab konprann. Paske gen de moun ki arive manyen gita, arive ap graje gita, ki pa t pase lekòl mizik. Sa vle di se yon don ke Bondye ba li. Mwen menm mwen pa di ke m fò. Yon mwa pa t ka fè m, tande byen, yon mwa m te fè nan yon kou pa t ka fè m arive ap graje gita. Men Bondye li menm li toujou ede m, m toujou ap fè ti chante mwen. Dèfwa mwen menm m se yon moun mwen renmen fè enpwovizasyon. Pandan ke gita m nan men m ap jwe ti solo m epi pawòl ap vini m ap chante. Ou menm ki pa konnen w ap panse ke se yon chan ki te ekri deja e se pa yon chan ki te ekri deja. Ou konprann sa m di w la? Mwen ta vle rakonte nou ki valè nou genyen. Nou se yon pèp ki lite, lite pou nou kapab rive. Nou pa dwe bese tèt devan etranje. Nou se yon pèp lemonn konnen ki fò, ki fò. Ayisyen yo, Ayisyen yo, li lè pou n chanje sa. Ayisyen yo, Ayisyen yo, li lè pou n kolabore. Ayisyen yo, Ayisyen yo, li lè pou n chanje sa. Ayisyen yo, Ayisyen yo, li lè pou n kolabore. Pa imilye w pou di ke w pa janm anyen. Pa di ke w pa ka rive la. Tout bagay la se eseye. Pa diskrimine w pou di ke w pa anyen. Pa dekouraje. Tout moun ki rive se paske yo te kòmanse. Li lè pou n chanje sa. Ayisyen m yo, Ayisyen m yo, li lè pou n kolabore. Ayisyen m yo, Ayisyen m yo, li lè pou n chanje sa. Ayisyen m yo, Ayisyen m yo, li lè pou nou vanse. Nou tout nan game nan, n ap travay pou n kapab akeri yon pen. Pa janm kite lajalouzi pouse w ale pou w pèdi gras ou. Men sèl sa ke m konnen, ou menm ki nan wout la, kanmenm w ap rive. Malgre gen pikan, pa dekouraje. Malgre gen wòch, pa dekouraje. Chemen lavi a, se konsa li ye. Chemen siksè a, li toujou gen pikan. Pou menm ki pèsevere, kanmenm ou kapab rive. Ayisyen m yo, Ayisyen m yo, li lè pou n chanje sa. Ayisyen m yo, Ayisyen m yo, li lè pou nou kolabore. Ayisyen m yo, Ayisyen m yo, li lè pou n chanje sa. Ayisyen m yo, Ayisyen m yo, li. lè pou nou kolabore, Ayisyen m yo. Yeah. Li lè pou n chanje sa, Ayisyen m yo. Yeah, yeah. Li lè pou chanje sa, ou menm ki panse lavi a fini pou ou, m ap di w sa, leve kanpe, bagay yo pa fini, se konsa yo ye, gen yon kriz pou nou tout leve, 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 leve. Kenbe flanbo a byen wo pou l pa etenn. Kenbe tye kòd la, yo pa pral kite w. M ap di w eseye pou wè si w ka rive. Pa di ke w pa gen plas ou la, tout moun gen plas yo la. Li lè pou n chanje sa, Ayisyen m yo, Ayisyen m yo. Li lè pou nou kolabore, Ayisyen m yo, Ayisyen m yo. Li lè pou n chanje sa, Ayisyen m yo, Ayisyen m yo. Li lè pou nou kolabore. Oh, kolabore. Oh, li lè pou n kolabore. Pa dekouraje. Pito eseye ou poko ka rive, tanke ou poko eseye pou w ap di ke ou pa kwè w ap ka reyalize sa. Ban m lage tout bagay, ban m rete nan wòl mwen. Ou dwe kòmanse. Kòmanse, menm si bagay la difisil, chemen siksè a difisil, men ou sipoze kòmanse. Menm si se nan pwent kòd la w ye, nan pwent dèyè, nan ke a w ye, pito w la nan liy nan. Ou konn rive nan yon liy pou w pran yon ti kat. Lè w gade, yo di se 50 kat ki gen pou 50 moun. Lè w gade, w wè liy nan gen pase 200 moun ladan l. Kisa w fè? Ou di a, 50 kat ki genyen, epi pou liy nan gentan gen plis ke 200 moun, mwen menm kisa m pral fè la? Non, antre nan liy nan tou. Paske 50 kat ki genyen an, moun ki fè 51 an li menm li konn pou kisa l la li menm. Si moun ki fè 51 moun nan li menm li nan liy nan, jiskaske moun 52, 53, 100, 150 moun antre nan liy nan, yo konnen se 50 kat ki gen pito nan liy nan, tanke pou pa nan liy nan. Lè sa, ou kapab wè lè 50 kat sa fini pou jodi a. Epi yo mache pran non chak moun ki nan liy nan. Pou yo ba yo randevou kilè pou yo vin retounen pran kat pa yo a. Pou ki rezon? Paske ou te antre nan liy nan. Pa gade, pa gade pou di konsa ke a, ou p ap rive reyalize sa, ban m lage tout, m pa pral antre nan bagay konsa. Kòmanse. Menm si bagay yo difisil, kòmanse. Konsa, konsa, nan kòmanse, kòmanse, ou kapab jwenn yon bon moun ki vin yon bon pwochen w, ki vini ki ba w men, ki vin ba w ankourajman, epi l ka pouse w, lè sa ou menm w a rive reyisi. Ebyen, se sa fè m ap di w sa. Pa chita gade. Chache yon bagay pou w fè. Kòmanse pi bon ke pa kòmanse. Se zanmi w Jun Charles. Pa bliye abòne nan chanèl la e pa bliye kite yon like. Dakò? Oh, nou tout nan game nan, n ap travay pou n kapab akeri yon pen. Pa janm kite lajalouzi pouse w ale pou w pèdi gras ou. Men sèl sa ke m konnen, ou menm ki nan wout la, kanmenm w ap rive. Malgre gen pikan, pa dekouraje.